Kisa pou w fè avèk kouto an, avèk fouchèt lan, si toutfwa ou bezwen pran yon poz oubyen ou bezwen montre ke w fini? Kòman pou w plase yo? Lè w ap manje, ou vle pran yon poz. Pou w endike moun k ap sèvi w lan se yon poz w ap pran, gen fason pou w mete kouto an avèk fouchèt lan. Lè w ap pran yon poz, imajine ou t ap manje konsa, ou bezwen pran yon poz. Li byen fasil, w ap jis mete kouto an konsa, e w ap mete fouchèt lan sou li, konsa, sou menm fason w t ap manje an. Depi w mete l konsa, moun k ap sèvi an ap gentan konnen se yon poz w ap pran, li p ap vini pou l pran asyèt lan. E si toutfwa w fini, se ki fason pou w mete l pou moun k ap sèvi w lan konnen se fini w fini? Itilize asyèt ou an tankou se yon revèy. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. W ap mete l nan 5 è. Mete l nan 5 è oubyen nan mitan 4 è. Depi w mete l konsa, li endike moun k ap manje avèk ou yo, avèk tout moun k ap sèvi w lan ke ou fin manje. À la prochaine!